Eklips solè, eklips linè. Depi nou piti, nou toujou tande y ap pale de 2 fenomèn sa yo. Men nou pa janm eseye konnen ki sa ki kache dèyè yo, ki diferans ki genyen antre yo, ki dat yo konn pase, epi ki enfliyans yo genyen sou nou menm kòm lèzòm. Non pa m se Dolce Jeffryson, e m abitye fè fòm videyo sa yo pou ou deja. Si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, n ap mande w pou w kapab abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi okenn videyo ke n ap genyen pou nou lage. Paske nou gen yon pakèt videyo, yon pakèt bèl bagay n ap pote pou ou espirityèlman palan. Jodi a nou vin pale de eklips solè avèk eklips lalin. Nòmalman, jeneralman nou ta sipoze genyen 4 eklips nan yon ane, ki se 2 solè epi 2 linè. Ok, pou ane 2024 la, n ap genyen sèlman 4. Wi, n ap gen 4. Men, dèfwa, nou ka ale plis ke sa, ou ka toujou jwenn nou jwenn 7. Paske lalin nan li menm, li toujou an mouvman, li toujou gon kote l ap voye kò l, agoch, adwat. So, pou w ka konprann byen sa m vin pale w la, fò ke ou kapab konnen ki enfliyans solèy la li menm li genyen sou nou menm lèzòm, epi ki enfliyans lalin nan genyen sou nou menm lèzòm. Astrolojikman, nou sipoze konn sa yo sou solèy la li menm li genyen fòs sou chak siy astrolojik ki egziste. E pa bliye nou chak nou gon planèt ke nou reprezante, nou chak n ap viv nan yon planèt, gen nan nou ki se nan Pluton, ki se nan Mercure, ki se nan solèy, ki se nan lalin, e se sa k fè ane a la nou gen 9 fevriye k ap vin la 2024 e ap genyen yon nouvèl lin. La nouvèl lin sa li se sou siy Vèso a tèt dwat. Vèso, so se moman ke wap genyen pou fè yon ve. Fè yon ve, mande sa ou vle, se moman pou fè bon zèv. Le 9 pou ouvri le 10. Sa se te konsèy ke m te pote pou nou. So kounye a la, ann al gade kisa, ann al gade ki enpak Solèy la genyen sou nou kòm lèzòm. Solèy la reprezante nou menm. Se sa k fè gen yon pwovèb ki di, kreyon w nan men w, trase desten w. Lè yo di w kreyon w nan men w, trase desten w, sa vle di solèy la klere pou ou chak jou. Solèy la leve pou ou chak jou. Itilize limyè sa a pou w kapab klere chemen w. Itilize limyè sa a pou w kapab trase chemen w. Lannwit, se pa tout lè lalin nan vini. Lalin nan vini lè l vle, jan l vle. Dèfwa w wè l vini konsa, dèfwa w wè l vini konsa, dèfwa w wè l vini a mwatye, dèfwa w wè l vini konplè, dèfwa w wè l vini twaka. Se sa k fè, la nou pral jwenn yon lòt pwovèb ankò ki di, nan lavi ou pa janm di jamè. La, nan lavi ou pa janm di jamè zanmi. Se sa ki fè, nou sipoze, nou pa sipoze pran de desizyon e avèk tèt cho, paske nou ka di yon bagay jodi a, demen nou gade se nou menm ankò ki kontredi tèt nou. Ok, so kounye a la, ann al gade kilè nou gen yon eklips linè. Lè nou gen yon eklips linè, se lè ke lalin nan li twouve l nan lonbraj tè a. Vini m eksplike w sa m di w la. Lè lalin nan twouve l nan lonbraj tè a, se lè ke ou jwenn solèy la la, sa se solèy lan, sa a se latè. Latè twouve l an mitan lalin nan avèk solèy la. Sa a se lalin nan. La a, lalin nan pa gen aksè ak solèy la. La a nou vin jwenn yon eklips linè. Kounye a la, vini m moutre nou kounye a kilè nou genyen yon eklips solè. Lè w gen yon eklips solè, se lè ke lalin nan li menm li di ok, ban m fon ti mete m anfas solèy la. So kounye a m pral mete m anfas solèy la, so la m gen solèy, la m gen lalin, la m gen latè. Menm si lalin nan pi piti ke solèy la, li ka rive bare reyon solèy la pou l pa rive nan latè paske lalin nan li menm li pi pre latè. So se sa ki pral genyen pou pase le 9 fevriye k ap vin la. Tè a pral yon ti jan nwa, e piga nou enkyete nou, se eklips solè ki pral genyen.